Kisa Gaspard fè, kisa Gaspard mennen kòm aktivite? Monchè, Gaspard fè yon pakèt bagay. Gaspard se yon package. Pandan m ap di w sa, m fè mizik. Ok. M fè tatou. Sa ke m potko konnen. Yes. Nou potko konnen, nou pral pale de li tou. Ok. M fè tatou. M fè piercing. Ok. M met lace. Oh, ou met lace tou? Of course, man. M fè make-up. Ok. Ok, m se yon enfòmatisyen. Ok. Ok. Donk, epi, m vann chyen tou. Ok. Ok. Mwen pandan w rive nan vann chyen, ou ri. M fon ti down sou li, paske m wè sa se, fò m di l, paske sa fè pati karyè m tou. Wi, jisteman. Men ok, m vrèman kontan konnen tout chapo sa yo ke w gen lakay ou, e m kontan pèmèt piblik la tou dekouvri tout chapo sa yo lakay ou. Men kounye a, kòm etan moun k ap fè tatou, pa egzanp, enfòmatisyen, e an menm tan, ann di, biznisman tou. Yeah. Èske, jodi a, ok, ann ale nan mizik dabò. Yeah. Èske mizik se eleman deklanchè nan tout istwa ke nou sot pran pou n pale de tout chapo sa yo ke w gen lakay ou, oubyen gen de lòt bagay ki presede l oubyen ki siksede l? Bon, mizik pa premye bagay nou antame pou nou fè kòb. Ok. Ou konprann? Avan nou te fè mizik, nou te enfòmatisyen avan tou. Depi m ap sonje a 14 ans d'âge, you know, m ap sonje a 14 ans d'âge, m ap travay nan enfòmatik, kote m te konn bagay sa yo pa woutin, m pa t aprann ni, men fòs pou mwen nan travay ke m te vin ye, vin fè m konnen anpil de kisa ki òdinatè, m fè ti depanaj tou, ou konprann sa m di w? So, travay la te pòte vrèman yon eksperyans pou mwen ki te tèlman bon nan lavi m e jiskaprezan m gen zouti sa yo la m pa janm bliye yo. Ok. Alò, Gaspard se yon atis, jan anpil moun petèt, bon, anpil moun petèt pa t konnen. Men èske w gen kèk èv ki viral, pa egzanp, oubyen Of course, m gen kèk èv. Wi, wi, nou gen èv. Pandan m ap di w ke Gaspard atis la, Gaspard pa pou kò l. Gaspard avèk yon gwo team ki dèyè l ki rele Team Uno. Team Uno. Yeah, m kwè nou tout ka konnen l. Kout. Donk la w pale de DJ Uno, se sa? Yeah, DJ Uno. Big up DJ Uno. Yeah, big up DJ Uno, big up Joe Black, oubyen nou ka rele l Papi Joe tou. Ok. Ok, sa se yon frè lavi a ban mwen. Ok. Ki nan team nan, donk team nan rele Team Uno. E nou te fè mizik ki rele Weekend Rive. Apre sa nou fè Escoca, sa se kout plim Cappuccino. Escoca souke bouda w konsa m kwè ke tout moun konnen, ki fè pakou l deja. Men ou pa gen vwa sou mizik sa? M gen vwa sou mizik la, e pwoblèm ki pase, nan mizik la te gen bagay ki pèdi, ni nan videyo. Bon, nou pa t fè videyo Escoca pou m byen di w, nou te fè videyo Weekend Rive. Ok. Men nan videyo Weekend Rive a, m te gen pati pa m ladan l, men pifò pati pa m yo, malerezman, yo te pèdi. Ok. Ok? E sa fè w wè, w ap wè nan videyo Weekend Rive a, m pase yon ti kote m ap di, dife, dife, voye dlo, voye dlo. Ok. Sèl ti pati sa k te sove paske nèg yo, kamera yo te tonbe paske nou t ap fè yon shoot Ayiti and Santo Domingo. So, kamera nèg yo te tonbe nan dlo epi move chans pou mwen se pati pa m yo ki pa la. Ok, ok. Men sa pa di w anyen, ou pa deranje? Non, sa pa di m anyen, sa pa di m anyen. Nèg yo tou konnen kiyès m ye, m se yon nèg ki full, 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 full talan. Donk, aprè nou fin bay Weekend Rive, epi m ekri Escoca, epi nou lage Escoca, apre sa nou ekri lòt toujou ki se mande yo nou te fè pou peyi a ki bloke bagay, etsetera. Ok. So, epi nou pral fè lòt ankò, m kwè ke timoun nou pral travay yon EP la tou, kote n ap jwenn yon pakèt bann bèl mizik. E n ap dekouvri talan yo distenkteman, n ap jwenn DJ Uno, n ap jwenn Joe Black, n ap jwenn Cappuccino, ou konprann? Se yon pakèt bagay. Se yon pakèt, pakèt bagay. Ok. Alò, m kontan aprann ke ou gen tout chapo sa yo lakay ou. Men, ann di pa egzanp, premyèman, mizik, èske l devlope lakay ou kòm pasyon oubyen pa enfliyans? Oh, Cappuccino se yon bwat a mizik. Lakay mwen, nan sal de ben, m ap benyen, se chante. Ou konprann sa m ap di w, m toujou ap tande yon beat, m toujou ap murmure yon refren nan tèt mwen, ou konprann sa m di w? So ke Cappuccino se yon bwat a mizik. So, mwen ekri, mwen chante, ou konprann? And m ap salye manager m tou ki rele Money. Ok. Yon gwo kout chapo pou Money paske misye ban m anpil, anpil, anpil jarèt. Ok. Ou konprann? Donk, m ap salye team mwen ankò yon dènye fwa, oubyen yon again, again, again ankò. Ok. Team Uno. Ok. Yes, se yo ki fè m la. Ok. Men kisa k fè ou pa vrèman, vrèman fokis sou karyè mizik ou, pa egzanp? Èske se paske lòt chapo ke w genyen yo pran le dessus sou li? Oubyen ou panse gen sakrifis ke w poko pare pou fè pou mizik? Kisa bagay la ye? Bon, ou konnen, se pa sa vrèman. Sa k pase, se ke mwen menm, mwen se yon nèg ki antame sa, m kite l, m pran lòt, m pran lòt, m pran lòt, m gon bagay, m gon kòmsi yon eksperyans nan chak bagay. So mizik la m fè l, m konnen m ap pase ladan l, men m pa ret sou li, m branche yon lòt. Ou konprann? M fè tatou, m toujou nan mizik, m fè piercing, m toujou nan mizik, m met lace, m toujou nan mizik, m fè makeup, m toujou nan mizik. Ou konprann sa m di w? Tout sa yo m pa janm kite youn pou m bay vag lòt lan, m toujou mete yo. M gen lè pou m fè tout bagay mwen. Ok. Men gon bagay ou di la, petèt ke gen anpil moun k ap gade la ki petèt pral mande, kisa k fè yon nèg tankou Gaspard mete lace, pa egzanp. M konnen nan kesyon metye, pa gen ran sosyal, pa gen entèl, pa gen dis, pa gen dat. Lenpòtan se ke w ap travay. Men tenu kont de reyalite sosyete pa nou an, sosyete a gon jan l wè sa. Dayè, lè w ap pale de bagay sa yo an Ayiti, yo plis wè fi nan domèn sa. E si yon gason fè l, yo toujou wè w, entre guillemets, kòm omoseksyèl ou whatever jan n ta ka di l. Men kounye a ou menm kòm dji gason, blòdè, flannè, ok, ou met lace, ou itilize l tou kòm yon pratik pou fè lajan, ou jwenn fyète ladan l. Kòman ou eksplike sa pa egzanp? Monchè, met lace la, e pa nou kòmsi k al aprann li vre. Ou konprann? Se pa woutin li ye, e depi m piti tou m leve m jwenn paran m gen studio, y ap fè koup, kwafi, etc. So m te vin pran tiz ladan l epi menm tou, epi gon lè k rive epi m p ap ba w manti Chérubin, m kale tèt mwen, m kale bò tèt sa, m di fò m fè cheve, m kale bò tèt sa epi m pa ka fè lòt bò a. Ok. Ok? De la kounye a m vin pran yon jilèt, m grate l, kounye a m vin wè li, kòman yo rele bagay sa, kòmsi lè w mal grate bò tèt ou. Ou fè l a moso boutèy. Non, pa a moso boutèy jan moun yo konn di an. Epi de fur et à mesure kounye a m vin konnen kijan pou m fè l, pou l pa sòti konsa ankò. Epi kounye a la sa vin rete nan mwen, kounye a la m vin al aprann li. Aprann m vin al aprann. Konsa si w al nan lekòl pou w al aprann met lace. Men kòman medam yo te wè w, kòman medam yo konn wè w? Men m pa t aprann li Ayiti, m vrèman te gen yon lòt, kòmsi yon lòt ide de sa m ap fè a. Ou konprann? Paske tout moun ki te, m t ap aprann sa kòmsi ki nan menm klas avè m, ki t ap aprann sa, te gen fi, te gen gason tou, nou te mix. Ok? So m te vin tou tonbe nan yon anbyans kòmsi m santi m lakay mwen, m santi m nan po m, m santi sa m ap aprann nan kòm m te renmen deja, l ap pote m fwi de men, epi m aprann li, epi m di, n ap pèsevere ladan l, men sa pa gen anyen de, ou konnen, jan moun yo vle pran l. Ok, lefè ke kounye an ou pa t aprann li Ayiti, donk ou rantre Ayiti kounye an, èske sa rive deja ou travay sou li? Yes, m travay sou li, m travay nan yon studio. Jiska prezan? Non, pa ankò. Ok. Paske studio a fèmen. Ok. Ok, ki te rele Schlez, ki te nan Kanapevè. Ok. Schlez Beauty Salon. Men kounye a, kòman, ann di pa egzanp, lè yon moun vin anndan, kòman l wè Gaspard, kòm yon dji gason k ap met lace, pa egzanp? Yeah, yeah, yeah. Bon, m ap reponn ou franch. Anndan, m pa t gen yon sèl tach. Ok. M se yon barber tou. M fè cheve gason. Ok. Ok, men m te anndan kòm barber. You know, m te anndan kòm barber. Epi dèfwa, gen fi ki vini, ou konnen studio te toujou konsa. Dèfwa gen moun ki ta fè sa pou ou, men l okipe, l pa ka fè sa. Epi men m te sèvi yo kòm tach. Ok. Epi m met men m ladan, kòm m konnen m fè l tou, m se yon pwofesyonèl. Ok. And m met men m ladan. Men m pa t vrèman kòmsi espesyalize m pou m mete lace pou yo. M te kòm barber anndan, lè kòmsi m wè tout moun kòmsi like busy, m ede yo. Ok, ok, se byen. M vrèman kontan ap pèmèt moun yo dekouvri chak tach ke Gaspard gen lakay li. M panse ou fèt pou Ayiti tou, men m panse Ayiti mande fò miltitach. Sètadi fò gen dimansyon nan prèske chak domèn. Paske Ayiti se yon peyi, se bras, se dis, se dat. Yeah, e m ap di w byen tou, m pa al nan kwafè prèske. Se mwen ki fè cheve m, koup ou wè m gen yo menm se yon kamaleyon, m chanje koup a tou moman. Ou ka wè m vini avèk koup sa jodi a, next time ou wè m tounen yon lòt koup, se mwen ki fè yo, se mwen ki fè tchas mwen. Yeah. Bab mwen pa t konsa, se mwen ki trase l maten an, tout bagay. Ou konprann, tchas mwen, koup mwen, se mwen ki fè l men. Ou konprann? Pou m ale nan yon, kòmsi yon kwafè pou m al fè cheve m, se yon pakèt bagay. Se si m pa gen tan oubyen lè a rive sou mwen m pral sòti, m di a m p ap gen tan fè l non, m kouri pase yon kote m bay li, men m toujou pa satisfè lè m pase nan yon kwafè. Se lè m fè tèt mwen m satisfè. Ok. Men pa satisfè, èske se paske yo pa fè sa w renmen oubyen ou estime nèg yo manke a la hauteur? Bon, pa manke a la hauteur, men dèfwa ou parèt nan men yon bòs ki te konn fè tèt ou dabitid. Sa k gen nan kwafè, depi w al fè tèt ou nan men yon nèg e li pou, depi l fè cheve w byen, e la menm w ap rete. Wi, e ladan l w ap toujou rete. Wi, mwen menm konsa. Gen prèske 2 zan la, se yon sèl nèg ki fè cheve m. Ricardo big up. Yeah. Epi kounya la dèfwa m konn parèt men nèg ki pou fè cheve m byen an men misye gentan gon kliyan m pa ka ret tann li m fè yon lòt nèg konfyans m fè l fè l. Men vrèman kote nèg yo konn swadizan desann pantalon yo nan bab mwen. Nèg la konn fin fè bab mwen. E bab la vle di anpil pou ou? Oh! Nèg la konn fin fè bab mwen bro, m antre anndan lakay mwen oubyen depi deja anndan barber la m wè bab la pa bon. M fè l raze l nèt mete m wòz.